Mazwila, lè m pou kont mwen se yon palkè. Ah, ok. Ban m rele Mari. Alo? Kòman w ye la madanm? A m sou pakè a, ou pa ka vini? M ap tann ou kounya. Enben oke, m ap tann ou madanm. Ouch, kèt mesye. M konnen l on ti jan long, fò l makiye. Sista cheri. Kòman w ye madanm? E sa k pase menm? Yo di w gon news pou mwen. Ban m news la non. M konn sa. Kè m cho, kè m cho. Ban m news la. Depi e news fò w ap kouri vini epi w te pran tout tan sa. Ay non, m t ap met rad sou mwen, ou konnen. Fò m te bagay pou m te vini. On zanmi m genyen. M te rankontre l on plaj. Bon bagay. Bo ti gason. E news sa m te gen pou ou. E kilè w ap fè m fè konesans avè l? Nenpòt lè w vle cheri, l toujou disponib. M disponib toujou. Ban m eseye rele mafya. Li rele mafya. Gad on non. Ou pa bezwen pè l non pitit. Fò m di w ap tonbe. Alo? Mafya? Kote w ye la? A m sou palkè a wi m ap tann ou. Enben oke. Vin kounya wi. M se yon bèl ti pitit pou ou. L ap vini. Enben oke, n ap tann li. Sa pou w ap panse konsa? Matant mwen k ap ban m pwoblèm pou afè lekòl. Lekòl. Men ou konnen nan lavi a fò al lekòl. Wou pitit! Lekòl la bon tou. Pa vin bwouye lespri m la avèk bagay lekòl ou a. Lè w pa ret yon kote w siyen non, li bon tou. Dat moun ap siyen non yo. Depi m konn ekri non m ka ekri non m, sa m bezwen plis lekòl toujou. Men fò al lekòl, Christelle. Pa fè m grimas konsa. Sou kò e pa pou lekòl. On news m te vin gen pou e pa lekòl. Ok, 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 ann ret tann mafya, ann ret tann. Pitit se yon lekòl, lekòl, lekòl. Pa fè m grimas konsa. Zanmi m yo, kolòn mwen. Oh, sa k gen la? Cheri pa m. Anfòm? M anfòm wi. Sa k rete menm? A ou konnen. Ou la poze? A, men ti pitit la wi. M te kite pou ou. Mari. Mafya. Ki bagay sa? Sa w gen la cheri? Poukisa w fè jalouzi sa la? Paske m konn bravo la ki fè w pa ka ban m sou men tou. Pa fè m bagay konsa. Ah, pa fè sa cheri, ou pa bezwen fè jalouzi. Enben ban m sou men. Sa gen nan game nan la menm? A ou konnen. Di m non, m pa vin rete mwen menm. M poze m poze. M rele l, m di l m gon news pou li. Sa w konnen, li pa menm tann mwen fin pale non, l ap pale m de lekòl, lekòl, lekòl. Lekòl? Bay lekòl pa nan may nou non, pa di l sa, lekòl pa enterese nou. Men gen konn fè al lekòl tou. Ah, lekòl pa nan may nou cheri. So, nou menm nou pase tchwè sou lè fè lekòl, nou pa nan fè lekòl. Ban m di nou non. Sa gen menm, ki pwogram nou? Nou pa gen pwogram? M pa gen okenn pwogram. Bon, e poutèt sa m rele w oubyen l ap vin pale m de lekòl. Men nan wikenn nan la, m deja gen pwogram wi cheri. Ay, ou konnen m deja toujou prè. Wè, menm lè nou pa bwè la jodi a. So m tou sou la mwen menm jan w wè m nan. Paske menm lè m pa bwè la pou jodi a, m pa boutèy la, m deja sou. Paske m toujou gen rezèv anndan m. Enben di m kilè non. Nan wikenn nan la. Dimanch si Dye vle m ap tann nou. W ap tcheke m nan baz, paske w toujou konn kote m ye a. Enben pa gen pwoblèm. W a mennen cheri a mwen. M konn sa, depi e fanm. Enben ok cheri. Yo m ale. Babay, ale, ale, ou mèt ale. Ya. Oh oh. Wè sa m t ap di w la? Pa di m pa tonbe. Yon ti bagay. Men mwen m prale wi. M prale tou. Enben ok. Babay. Lè nou rankontre pa pale m de bagay lekòl sa. Alò. Oh oh! Kote Adouni? Hey! Bagay sa twòp pou mwen mezanmi. Ban m fè yon chita. Men kite liv la tou ouvè. Kot Adouni fè la? M di l etidye leson l. Adouni konnen m pa gen rele, m pa gen reponn. M pa gen moun k ap ede m. M kite lari a byen bonè. M vini pou m vin fè ti manje a ba li, li chita la pou l etidye leson l, li kote m pa konnen Adouni gen zanmi, m pa mete l nan fè zanmi, m pa mete l nan fè anyen. Mezanmi kisa pou m fè avèk pitit sa Letènèl papa m nan? M konn sa m ap fè wi. M konn sa m ap fè. M pral rele sè m nan, m pral di l konsa pou l voye gran papa m e papa m ban mwen. Pou l voye papa m ban mwen, pou m te ka ede m avèk jenn fanm sa. Paske jenn fanm sa ap touye m anvan lè l ap fè tansyon touye m. M p ap kapab. M vini nan solèy la m tou fatige. M monte sou fwa m fè manje ba li. Li chita la m konnen se etidye l ap etidye leson l. Kounye a men l vini, li sòti men m wè liv la sou chèz la tou ouvè. E m pa konn Adoni nan baz, m pa konnen Adoni gen zanmi, m pa konn kote m voye Adoni. Bondye papa m nan kisa pou m fè a pitit la? Sèl grenn pitit fi a m gen pou soti pou l touye m. Gen bagay m ta fè m oblije pa ka fè l pou m ka fè edikasyon l. Imajine nou mezanmi kisa m pral fè si m pa voye l, m konnen granmoun sa jan l konn kenbe m di lontan. Se sèl li menm ki ka vin ede m avèk jenn fanm sa. Si l pa vin ede m, konnen mwen m ap mouri anvan lè. Fò m degaje m pou m rele sè m nan pita. Pou m rele l, pou m ka fè l voye granmoun nan ban mwen, pou l ka vin ede m avèk jenn fanm sa, paske m pa konn sa pou m fè. An verite m pa konn kisa pou m fè. Ou fè yon pitit, li depi l leve l wè se sèl ou k ap redi pou ba l manje, ba l bwè, kounya la menm pou kite l chita la pou l etidye leson l, li leve do l li sòti. E m pa konnen on jou li pral li vin la on moun li di manman e men zanmi m, e m toujou mete l alèz, m di depi l gon moun k ap pale ansanm avè l, mennen l la ban mwen mwen pou m konn kijan e paske mwen k ka pale avèk jenn gason nan Sendomeng, pa gen moun ki ka gouye anba jenn gason nan Sendomeng paske yon timoun li ye. Kisa k mete l nan zanmitay? Èske m mete l nan zanmitay? Mwen menm m pa menm jan avèk tout paran m wè k vle demisyone avèk tout bagay la mwen menm mwen pa konsa mwen menm. Se si lè l vini m ap tèlman mete pou li, l ap regrèt li te fèt. Men fò m voye chache papa m, m ap voye chache papa m pou papa m vin ede m pote chay sa, chay sa twòp pou mwen. M p ap kapab. Paske m ap mouri anvan lè m p ap kapab. Bagay sa rèd pou mwen. M konn sa m pral fè wi. M pral rele sè m nan la, m pral di l pou l voye papa m ban mwen. Ah, jodi a la, byen panse, byen panse, m panse, m panse m t ap sere kòb yo. Bagay pou m pa jwe bagay sa yo. Ah, voilà, sa. Ok. M vini gade m fè manje pou li. Li ap dòmi nan sou m avè l. Rele sista pou m di l konsa sa k ap pase avèk Adoni isit li pa bon pou mwen. Alo? Kòman w ye la sè m cheri? La m pa janm tande w menm ou lage mwen nan Sendomeng. Kòman w ye lòt moun yo menm? Kòman papa m ye? M pa nan twòp pale anpil non, gon bagay m rele w pou m di w, sivouplè sè m. M ap di w fè papa m vin jwenn mwen pou ede m avèk Adouni. Adouni m kite l la ou menm pou m etidye leson l. Pou l etidye leson l, mwen m ap fè yon dòmi, ou konnen m te ye nan lari an, m vini m fin fè ti manje a ba li, mwen m konnen l ap etidye. Lè m soti la m pa wè si l monte si l desann. M santi m pa konn kisa pou m fè sè m nan, m pa konn si pou m monte, si pou m desann, m pa konn nan ki bras pou m pitit la lage kò li. M konnen se yon timoun mwen genyen. Imajine w si se pa papa m ki vin ede m, kisa m konnen m ap fè? E w konnen l pa gen papa. E m pa ka chita nan kay la pou m ap veye l, se mwen k pou brase lari an pou m chache yon ti lamanjay pou t ba li. Se mwen k B, se mwen k C. Imajine w byen pou wè sè m nan. M pa kapab avèk bagay sa, bagay sa banm tèt fè mal, m santi m pa konn kisa pou m fè ankò, m konn sak te voye mouche a al mouri, an verite si l te la l pa tap fè l, m santi m pa konn sa m fè, m prèt pou m, mwen menm m genlè e tèt mwen m prèt pou m touye mwen m pa kapab, m pa ka fè tankou paran m demisyone yo, èske w konnen m ka bay vag, èske w konnen m ka kite l, si pitit la pèdi kou yo pral di kote m te ye si papa l te la, e moun yo ap gen rezon, tanpri sè m nan, di papa m li mèt fè malèt li tande. M ap vin chèche l pou l vin ede m avèk jenn fanm nan paske si jenn fanm nan ap fè m fè m mouri anvan lè m pa kòmè n nou gen pou n rete nou pa tande m tou wi paske si m mouri Li bezwen pran libètinaj li, mwen pa kapab, m pa ka lage l konsa, m pa kapab, mwen menm m pa kapab, m pa konn sa pou m fè, mwen m pa kapab, se ou menm ki pou ede m. Fè m avèk papa m, epi tou mwen m ap vin chèche papa m pou papa m ede m avèk jenn fanm nan, pase m pa kapab ankò tande cheri, m ale, pase m pa kapab. Pase bòn jounen salye tout moun pou mwen. Ok cheri, babay. Ooh Jezi, mèsi Senyè. Men jan lari sa ye kounya, depi wè w sòti nan pye di Bondye mèsi. Oh oh, li gen kay gason, li genlè pa la. Pa kwè l ta sòti, e pa vre. M mete bagay mwen yo la paske. Woy, mwen fè kòm ale. Si m pa ta wè jodi a la bon, an m avè l. Son! Apa pòt li fèmen? Se pa vre. Se pa. Kòm kwa, gade, tab la vid, li pa kite anyen, pa kwit mwen. Menm sa m te. Fò m gad si m jwenn ti lajan m nan m te sere anba zòrye a. Oh oh! Depi w wè sa Son pran lajan nan l al pran ak zanmi l yo. Gade istwa, gade pwoblèm pou m avèk yon sèl pitit, gade de pwoblèm papa Bondye. Menm yon ti manje m kite pou l kwit li pa kwit manje a, li pa fè anyen, pase l vire do. Bon, bon sèjousi bon, m ba l vag, m ap ba l vag bon, pa m p ap kapab ankò. Kote m pral kapab, m p ap kapab ankò. Pou m ap plede pale a yon timoun, se pa yon ti bebe w ye, jenn gason tankou pou m la ap plede pale, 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 pale. Oh Bondye, kote m jwenn misye? Ooh Jezi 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 gade de kòz mwen yon sèl grenn pitit si se pa kite m kite ba li bon pa bon mwen li pa bon mwen imajine w gade kijan m pale avèk timoun nan gade kijan m di avan m soti m eksplike avè l m rele l m mete l chita pou m pale avè l ou wè sa l fè m poko soti yon ti lajan m ap sanble la l pa konn si se pa m peye lekòl li pa konn poukisa sa pou m fè li foure men anba zòrye a l pran tout lari oh Bondye oh Bondye gade de krèy mwen m ap pase avèk yon sèl grenn pitit. M pap okipe l ankò non. M pap okipe l. M ap rete menm si m konnen nenpòt sa k ta rive l sa pa gade m ankò. M pap okipe l, m pap ba l pote pye ak gaz mwen ankò. Yo mèt te di m demisyone, m pa gade sou, m pa pran swen pitit ankò, sa pa konsène m ankò. M oblije m bay vag paske si se pa sa m a mouri avan lè m. M pral ka vwazin nan la, m pral pase kote makomè m nan lòt bò a la, se mwen poukont mwen. M santi m menm poukò m, m santi m vle dezespere, m pa wè sa m fè ankò. Imajine w tout sa m fè avèk yon timoun se yon sèl pwoblèm li ye. M pral sòti lè l vini, kit li vini jan l ye, m ap okipe l, m ap fè kòmsi m pa wè l ankò. M pral tchwe tèt mwen ankò, m pral sòti m pral makomè m lòt bò a la. Vye vakabon sa pa bagay pou moun gade sou li.